Bonjou, bonjou zanmi TikTok mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Yes. Yè maten, men kòman nou te lage l, men kòman nou te lage l yè maten. Tout moun ki jwe avèk MK Lesage yo, John MK Lesage, men kòman nou te lage l yè maten, n ap gade, yè 28, yon moun kòmsi ki gen dwa panse se manti n ap bay, pase sou paj mwen an pou nou wè, pase sou videyo m yo pou wè, n ap wè, men kòman nou te lage l yè maten, nou te bay 444. Dirèk, dirèk. Epi nou te gen 35 tou, so yè swa, byen ke nou pa t bay anyen nan maten, e nan tiraj maten yo, so yè swa, kanmenm, nou frape yo nan 444, epi tou 35. Sèl grenn boul pen m te pote, se te 44. M sòti, m vini avè l, konprann? E men sa nou pote pou jodi a. Jodi a ki se premye, twazyèm mwa 2022. Men boul nou pote pou jodi a, ok? Nou wè yo? Pran chans nou avè m. Jwe avèk MK. Pa jwe bòlèt san revè. E n ap frape fò maryaj sa yo nou wè m mete a. N ap frape yo fò. Ni loto 3 yo. N ap frape yo fò. Dakò? N ap frape loto 3 yo fò avèk maryaj yo. Pa bliye, ou menm k ap gade videyo a, like epi abòne. Ou konprann? Fòk nou like pou m kapab ba nou videyo. Ok? Si toutfwa nou wè m pa gentan pote yon lòt videyo, toujou kenbe menm boul yo pou tiraj swa a, ok. Toujou kenbe menm boul yo, paske m gen dwa pa disponib pou m pote lòt boul, dakò? Deja tout moun, bon, yon bon mwa de mas, dakò? Ya.